Hola, kòman nou ye? Nou anfòm? E byenvini sou chèn nou an e sou paj Facebook nou an. Jodi a, nou pral aprann yon bagay ki trè enpòtan, ke tout moun ta renmen konnen. Ki se kòman nou kapab di jou yo nan semèn nan. Kòm nou konnen ke an fransè yo di les jours de la semaine, an pòtigè yo di sa os dias da semana. Os dias da semana. Ok? Donk, deja ke mwen envite nou pou nou pataje, like e sitou kòmante sou videyo yo. Ok? Ann ale nan videyo a. Jan ke mwen te anonse l la nan videyo sa ke nou pral aprann kòman nou kapab di jou yo nan semèn nan. An pòtigè, li pa osi pi fasil ke tout lòt lang. Men pandan se tan ke lè ke ou fin gade videyo sa, w ap tou gentan an mezi pou kapab konn kòman pou kapab di jou yo nan semèn nan. Alò, youn nan bagay mwen vle di nou, ke isi a la, menm jan avèk anpil lòt peyi, ke yo konsidere kòmsi premye jou nan semèn nan, menm jan m panse ke nou menm an Ayiti, kòm dimanch. Dimanch, se premye jou nan semèn nan. N ap kòmanse avèk dimanch pou nou ka rive jis nan samdi. Dimanch, yo di li an pòtigè brezilyen, domingo. Domingo. Ok? Prèske menm jan avèk espanyòl, m te kapab di moun ki pale espanyòl yo, men gen kèk ti bagay ki chanje petèt nan entonasyon, eksetera. E apre sa, pou lendi, yo di lendi an pòtigè, segunda-feira. Segunda-feira. Ok, gen yon trè d'inyon ki separe antre segunda e feira. Segunda pou kont pa l, li siyifi dezyèm. E feira a li menm, nou pral esplike l talè konsa, ok? Donk, twazyèm jou nan semèn nan ki se madi, yo di l an pòtigè, terça-feira. Terça-feira. Ok? Apre sa, lòt jou ke nou gen nan semèn nan, ki se mèkredi, yo di l quarta-feira. Quarta-feira. Apre sa, nou gen jedi, yo di l ki se quinta-feira. Quinta-feira. Apre sa, nou gen vandredi. Vandredi, o Brezil, ki se yon jou ki vrèman, vrèman enteresan paske se jou ke anpil moun pral repoze e lè sa a gen anpil anbyans, anpil anbyans paske se kòmansman wikenn. Jan nou konn di an kreyòl la, yon wikenn ret yon wikenn. Ok? Si w ta renmen konn kòman yo di sa an pòtigè, ekri anba videyo a, m ap di kòman yo di l an pòtigè. Ok? Apre sa, yo di vandredi, sexta-feira. Sexta-feira. Ok. Apre sa nou gen samdi ki anpil moun ka gen difikilte pou yo pwononse l. Paske li gen yon aksan, yon aksan egi ki yon ti jan dwòl. E samdi yo di l sábado. Sábado. Ok. Sábado. Ok. Sábado se samdi. Ou plis peze sou A a paske ou oblije trennen si ou di sábado. Yon ti jan rapid paske se aksan ou oblije pwononse l. Aksan ou oblije pwononse l. Ok? N ap redi tout youn apre lòt. Ok? Ann ale. Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado. Ok? Kounye a la, eseye repete l apre m. Ok? Donk, regade videyo sa ankò, konsa ke w ap plis pratike l. E pa bliye pataje avèk tout zanmi e fanmi, epi sitou kòmante. Di sijè ke nou ta renmen plis genyen yo. Sitou, pa bliye enskri ni sou paj Facebook la, epi ni sou chèn YouTube la. Paske gen anpil videyo m pral lage ki ap plis parèt sou chèn YouTube la, e genyen tou k ap plis parèt sou paj Facebook la. Alò, enskri pou w kapab sou tout, ok? Até mais!